nèg ki gen lajan, pou m fanm m ap pase mizè konsa. E m fèt a tout byen, m pa ka pase mizè konsa. Fò m jwenn yon nèg ki gen lajan pou atene mwen, m pa ti sina, m pa ka matene gason, e gason pou matene m. M pa ka pase mizè konsa, yon nèg m bezwen ki gen lajan pou atende m, pou ban m lajan. Paske m fèt a tout byen, m pa ka pase mizè mwen menm. M fèt a tout byen pou m ap pase mizè konsa. Kòman sa w gen w ap pale konsa, w ap pale pou kò w la? Sitiyasyon mwen, m ap pale la, pou m pa ka pase mizè sa yo. E vre? Non. Men sa w bezwen menm? M bezwen yon nèg ki gen lajan pou matene m, poutèt mwen m pa ka matene gason, e gason pou matene m, m fèt a tout byen m. Ebyen, si w vle yon nèg ki gen lajan, mwen menm m ka mennen w yon kote pou w jwenn yon nèg ki gen lajan, Ou ka fè m jwenn youn? Wi. Ou ka fè sa pou mwen kounya? Mwen pa ka fè l pou ou, men m ka sòti m al tcheke yon moun ki ka fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm, ou ka mennen m. Ebyen, w ap tann mwen yon moman la, m pral kote moun ki ka fè sa, m ap retounen bò kote w. M pa gen pwoblèm avè w. Ebyen, M ap tann ou. Ok, m pral pati m jwenn bòs la. Kolòn, kolòn, bòn nouvèl. Bòn nouvèl, monchè. Lari a blanch. Ah, gen afè, wi, baz. Pase te di kwakè sa nou kwaze 50 50. 50 50. Jwenn yon dam la k ap plenyen la, patnè, m di m ap mennen l lakay yon bòkò. Di misye bay bon sèvis. Paske l ap plenyen pou l gen lajan, m di m ap mennen l kote pou l jwenn lajan, pou l pran yon nèg ki gen lajan. Enben, kijan n ap fè menm? Ou konnen m pa ougan menm. Di manzè ret tann mwen deyò a. Mwen m vin kote w pou m ka pale sa ansanm avè w. Kisa n ap fè menm? M pral kote l. N ap fè yon jan pou n fè kòman? N ap fè yon fason. Ki pwoblèm li genyen? Pwoblèm li genyen, l ap plenyen pou yon nèg li genyen, li bezwen pou ba l lajan pou fè kòmsi, ou konnen fanm nan se yon nasyon ki renmen viv byen. Ki koulè fanm nan? Ki koulè fanm nan? Yon fanm wouj, tèt dèyè tèt bòl, tèt, epi ou gade yon fanm dèyè tèt bòl. Ou fè kòb la. Nou pral planifye. Prepare n byen tout bagay. Ban m sòti 50 50. Epi oubyen tou di l konsa, 777 dola. 777 dola. 50 50, 300 pou ou. Men apre prèv, li gon kantite kòb pou l bay. Apre prèv, l ap bay 5000 dola, 777 dola. 300 pou ou, rès la. Yo pa ka fè di kòb la poko tonbe. Ebyen, ok. Degaje w, degaje w. M pa konn mesye a, jiskounye m pa janm wè l, pa jodi a m kanpe la. M pou mesye a ban m manti non mezanmi. Oh manman cheri, sa w genyen? Pa pale pou kò w. Non, m pa wè w, e sa fè m t ap pale, m konnen w pa t ap vini, m konnen w t ap ban m manti. Non, m pa ka ba w manti. Ebyen sa w ap fè kounya? An ou mache kòrèk? Wi, m mache tou pare. M konn sa. Ebyen, kisa sa ye? Sa se kleren an, e sa se bèl la. Ebyen n ale non. Swiv mwen. Ok, sa vle. Gade kounya la soti nan matant la. Papa dyab. Gason. Ay gason. Ebyen, yon. Kisa k mennen w isi? Bon, ou konnen, yon fanm sa a m jwenn deyò a la k ap mache, k ap pale pou kò li, epi jis mwen mennen l bò kote w la. Gen pwoblèm. Bon, m pa konnen se li k ka pale avè w. Ok, jenn gason ou menm kay pou ou, chèche kote w chita. Ok, ok. Gen chèz wi, bèl madanm. Ooh, bèl fanm. Ay. Ti gason fanm nan gen pwoblèm. Poko limen bagay la fanm nan gen pwoblèm. Donk ou menm ou te di l konbyen kòb? M te gentan di l konbyen kòb li ye wi. Ok. E ou k pou limen l wi. E ou k pou limen l. Anonse. Isi a nou pa jete kleren non bèl fanm. Nou pa jete kleren. Nou renmen bwè n bwè kleren. Nou pa jete kleren. Se ou gang ou konn sa w ap fè. M pa ka di w pou jete pou pa jete. Pran kou. E ou k pou vin ak kleren w pran kou. Pa al fò non. Yon ti kou. Pran kou bèl gason. Bon. Ayayay. Depi wè mache a bon, tout afè w ap bon. E sa m bezwen. Ebyen ok. Bon, ou pa lontan delivre non. Ou gen anpil moun ki pase sou wout ou. Ou gen moun nwa, moun wouj. Se ou k poko wè sa k bon an, men ou pa lontan delivre. Mwen sa k bon an m bezwen, e delivrans lan m bezwen. Ou gen pou kontre a yon gason. Gason sa gen anpil lajan. Li gen bèl kay, li gen bèl machin. Men, chans ou fèb anpil. Gen anpil, yo ta apwoche sou ou, chans ou twò fèb. Men sa m wè, sa k fè yo kote w vini, ou wè m chache m pale avèk asosye a, epi tou nou di m konsa l konn yon moun, li mennen m kote w. Men tout chans fèb la, s on lwa bò manman w ki pa vle w gen anyen. Lwa sa a, S on lwa eritye l ye. Si w pa fon jan avè l, bèl mari, bèl kay, bèl machin, e wè w ap wè sa yo. Mwen menm vin kote w, w ap di m kisa pou m fè, lè m pa konnen. Si m te konnen m pa t ap vin la. Nou pral drese yon lis ba li pou l achte. Yon lis medikaman pou achte. Bouske kaye a, bèl gason. W ap ekri pou li. Wi. Ou gen pou al achte 3 ze reken. 3 kout pete nan mouda gason nwa, 3 kout pete nan mouda gason wouj. Wi papa. Wi papa. 3 ze bèf sipa. Ou ekri yo byen gason? Wi m ekri yo byen, wi m li wi. Wi. Ou ekri yo byen? Wi. 3 moso ke nèg jakmèl. Ban m gade, ou ekri yo byen gason? M ekri yo byen wi. 7 bon dlo gason femèl. 7 move dlo fanm mal. Ou pral achte poud, fanm pi sòt. Wi papa. Egare k mete m la. Poud blakawout Ayiti. Poud limyè lòt peyi. Fanm sòt se pwazon. Mete 7 poud entènèt. Yon pake poud YouTube. Epi medikaman sa yo w ap pote yo ban mwen yon jou jedi a minwi diswa. Epi w gon vwazen bò lakay w a, vwazen sa fè anpil bagay deyò. Fò w sispann griyen dan avè l. Ki sa w ka fè pou li pou mwen menm? Ou pa ka regle koze m mwen pou l ka rete nan wòl li? N ap jere tout bagay. Se poutèt sa m leve pye m mache pou m ka jwenn, pou m ka jwenn moun ki ka regle yon bagay pou mwen. Bò isit la depi w vini w ap jwenn solisyon. Pa gen pwoblèm. Epi lè w soti la, ou pral soti dwat, san gade dèyè. Pa di okenn moun bonjou nan lari. O o, m bliye mete, mete poud madichon. 3 pake poud madichon. Wi. Sa konsa l ekri? Wi. Mete 7 pake poud kou pran w konnen. A pou lòt remèd la? Wi, pou lòt la. Wi. Bon, bèl fanm e kòb la menm? Konbyen kòb yo te dwe? M mache tou pare pou lò. Li te di m konsa e 777. 777 dola. Men, apre prèv, lè tout bagay oke, ou gen pou bay 3500 dola. Wi papa. Isi a, Mwen pa gen pwoblèm, depi lè yo travay mwen rezoud m ap ba w lajan w kach. Ebyen oke. Parèt, mete kòb la nan valiz la. Nou pa pran kòb nan men nan men moun non. Foure kòb ou nan valiz la bèl fanm. Nou pa pran kòb nan men nan men moun. Mete l nan valiz la wi. Bèl gason, dam nan pa peye medikaman pou l al achte. Oh dat sa bèl gason. Bay dam nan papye a non. Epi wal metel nan papòt la. Lè ou rive, ou konn isi a nou pa jere jete kleren. Men ni bèl fanm. Epi rès balèn sa, wap pranl, wap limenl chak mèkredi a minwi diswa. Wap limen. Pou etèn li anvan w dòmi. Etèn balèn ou. Se ou ki te limen l, se ou ki pou etèn li. Epi bèl fanm, ou ka ale wi san gade dèyè. Lè w rive, ou konn isi nou pa jete kleren. Wap pran 3 kou kleren epi voye l ale. Wi. Ok. Wi, mennen l ale. E jan m di w lan wi bèl fanm. Wi papa. Nou bon. Pran kòb sa. Ayayayay. Ooh. Pran kòb sa. Nou pap ka ret la non. Paske fanm sa, li ka mennen mari l vin touye n la. Hey! Nou bon. Mezanmi. Al lage cha. Ban m tann Dave vini. Nou resi fon kou. Wal fout Dave 200 dola. Si l pa vle pran l, e li k konn, e mwen k konn sa m ap fè. 200 dola. Bagay 50 50 la. Si dyab te moute m tout bon, sa l t ap fè? L pa t ap kouri? Sa m te konnen mwen m ta pral fè? 200 dola. Epi e si m wè l tou, wi, m ka sove ak kòb la tou.